Lòtrejou m ap reve madanm a Junior, m reve manzè, m reve manzè. E misye pran pòz li tchak men, pa gen kòman m ka jere fanm sa menm non. Shit. Fon jan m jere manzè, manzè anfòm, chak katye bouda fanm lan. Ok, ok, m gon lide, bon. M gon ide. Bon, m al tcheke misye lon fwa. M gon ide, misye fè m boule fanm lan monchè. Ah, fò m fòk manzè monchè. Ti mesye gade eta pòt al mwen an mesye pòt la sal mesye epi madanm mwen la men li a janm dim sa li konnen m pa gen tan gade eta vye kay mwen an mesye m pral kraze kay la m rekonstwi wi ah pa gen anyen. Action. Ti mesye gade eta kay la mesye gade pòt la oh oh menm bale timoun yo pa bale mesye ah menm ti zèb yo pa vle retire men kay mwen la men oh. Ah nou poze men. Ah nou poze. Wi mwen m pa wè menm nèg sa w gen nèg mwen kòmanse piti nèg. Wi patnè. Ya ou m tcheke la menn. Yow m tèlman gen pwoblèm la menn. Ou wè jan m fiyen gen menn. Wi nèg pale ak patnè w menn. Pase m wè w piti menn. Ou pa manje menn. Yow m pa manje menn. Yow ou konn yon bèt ki rele tou wouj frè? Non m pa konn bèt sa non menn. Ah bon. Pandan m chita yon kote vwè si m poze konsa. Epi menn gen yon tou wouj ki mòde m baz. E bèt sa depi mòde w frè. Depi w pa koke frè. Ou nan kaka baz. E vre menn. Wap mouri boss. Sa vle di la, nèg an danje la. M pa konn kòman. Bon ou pa gen madanm menn di bèt ap mode w. Kòman bèt fè mode w menn? Ah monchè bon bèt la mode m konnen. Kounya se ou m tcheke la baz m wè sa w ka fè pou mwen. Bon m pa bon mwen sèl ti madanm mwen m gen menn ou konnen. Ya sa vle di menn m tcheke w la menn pou m wè kòman w ka jere m. Pase si m pa fè koke a menn map mouri frè. Yo patnè m. Kiyès ou di pou m jere w ankò menn? Bon sa vle di menn kote ou pale ak madanm ou pou mwen. Pou madanm ou prete m yon koke lè m refè avèk. Pou ki moun? Pou li prete m yon koke lè m refè avèk. Ki moun? Ou pa jwenn. Oh no no.